Bebe, tèlman kontan genyen w. Kòmsi m santi se yon privilèj m ap jwi, kòmsi a chak fwa m jwenn chans pou m pase yon ti tan avè w. Ou konnen sa fè m plezi. Alò w ap twonpe m. Ma chérie, pa fè sa. Imajine m ta gen yon bèl bebe nan men m konsa, yon bèl biblo, konprann mwen? Epi m ta al two pwoche, cheri, m pa konn sa m vle. Mwa! M la dèyè pòt la m ap koute wi, nou mèt wè m pa pale, m la dèyè pòt la m ap koute, m ap ranmase zen. Potko wè. Eh, jan m swiv la la, w ap twonpe m la, eh. Mon Dye! Ou gen dlo la? Fò m bwè yon ti dlo. Paske jan m wè bagay la ye la, manman pitit mare vant. W ap twonpe m. Se sa. Eh, ou menm, poze w. Asizye. Sa pa ladan non vre! Sa pa ladan. Qu'est-ce que tu as asizye la? Ah, m ap pale avè w. Reponn mwen. Yo, koupe fanm tou konsa non, m ap fè. Kontwole bouch ou. Ayo la. Yo, frè, yo, wè, wè, wè. M mèt tande, misye. Papi? Met tchanpan deyò. Gyèt manman w.